Mesdames et messieurs, bonsoir, bonjour, sa pral depann de kilè n ap gade videyo sa. E se ansanm avèk ou jodi a ankò yon fwa, e The Jeffrey Dogs Podcast e ki rantre lakay ou. E n ap tou mande w pou kounye a si w potko fè sa pou subscribe, abone sou channel YouTube, Twitter, Instagram ansanm avèk Facebook nou yo ki se Jeffrey Dogs. Jodi a la ankò nou vini pou yon pi bèl e pi bon emisyon ki ap tou premye emisyon nou pou sezon sa. Alò jodi a nou te jije bon pou nou pale de yon sijè ki tèlman enpòtan e m panse ki ap bon tou pou nou menm sitou Ayisyen e ki se edikasyon ansanm avèk entènèt. E kijan nou ka itilize entènèt pou nou ka non sèlman fòme tèt nou, pou nou ka fè lajan, epi an menm tan pou nou ka divèti nou. Men jodi a nou pa, m pa pou kò m, e m panse m gen yon envite ansanm avè m, e ki se François Keslandy. Jodi a la ap ansanm avè nou ki se FK. Alò jodi a la, e nou pral rele misye epi pou misye ansanm avè nou la sou lin nan. Ok, so, KK, ou an lin, ou an lin. M pa konnen si w wè kamera w parèt byen. Paske bon, mwen wè mwen, wi. M pa konn si m parèt byen, men mwen wè mwen. Non, fon ti vire l, fon ti vire l. Ok. Fon ti vire kamera non, pa, rotate. Rotate, ok. M pa konnen kisa k ap pi bon pou ou, si m mete li an landscape. Oh. Pwoblèm nan, petèt, se ka paske ou sou front cam ou pa sou back cam ki fè li parèt konsa, but li pa grav. N ap kontinye konsa? Enben ok, pa gen pwoblèm. So, KK, sa k ap fèt, kòman bagay yo ye, man, kòman aktivite? Ebyen nou la, e se yon plezi pou mwen avèk ou sou, nan platfòm ou jodi a la, pou m patisipe nan broadcast la ansanm avèk ou. Paske sa fè lontan nou pa kominike, sa fè lontan nou pa gen yon ti kozri konsa, donk se toujou yon plezi pou nou pataje, pou m pataje ide avèk ou. Monchè, se yon plezi, se yon plezi pou m gen sa, pou m gen ou ansanm avè m tou jodi a la. E jan m te di w la, mèsi paske w te aksepte envitasyon an, man, pou te patisipe ansanm avè m nan podcast la. E kòman aktivite yo ye? Bon, jodi a la, jan m di w la, e nou genyen ansanm avè nou François Keslandy, epi ki se aka FK. E m ap pwofite di nou mizik sa n ap tande nan background nan la, se mizik Keslandy ki rele Ase. E, men jodi a la, m pa kwè nou vini pou nou pale de mizik, non. Non, non. Men nou jis vle fè moun yo tande e ke ou se yon nèg ki multitask. Se di sèlman. Ou konprann, jodi a la nou vle pale plis de bagay ki edikatif e m panse de bagay k ap bon pou moun yo. Alò, KK, kòman ou ye menm, kòman aktivite yo ye? Tout bagay anfòm, ou konnen, se toujou menm jounen an, menm aktivite yo. N ap eseye amelyore nou chak jou paske se yon pwojè nou ye, nou poko janm, nou pa janm fin akonpli. Chak jou n ap eseye pou nou vin bokou plis. Alèz. Alèz. M renmen sa, wi. Ok, bon, jodi a la, jodi a la, sijè nou se enpòtans, jan nou te ka di la, entènèt oubyen edikasyon ansanm avèk entènèt, sitou pou jèn nou yo ki se Ayisyen. E kisa w panse de entènèt la menm, KK? Bon, èske sa m panse sifi? Men se tout yon evidans, tout sa m te ka di se yon evidans. Poukisa? Paske n ap viv nan yon tan nou nan è se enfòmasyon, e se entènèt la ki sanse platfòm ou dimwens motè tout bagay k ap fèt nan sosyete a, nou pase pa entènèt, ou dimwens sosyete ki plizoumwen modèn yo jodi a la, ou pa ka fè anyen. Ou pa ka fè anyen san entènèt, an kèlke sòt, mond lan jodi a se entènèt. Donk, kèlkeswa sa yon moun ap fè ki serye, w ap oblije pase pa entènèt pou fè li. E relasyon moun a moun, si w vle fè biznis, si w vle fè komès, si w vle menm fè spò, si w vle fè politik, li enpòtan. Si w bezwen enfòme ou tou pou gen enfòmasyon an tan reyèl, w ap bezwen entènèt. Donk, se yon must li ye pou yon moun konn kòman pou itilize zouti sa. Donk, se yon plezi pou nou fè yon ti pale sou sa, pou nou menm k ap itilize entènèt chak jou, k ap itilize rezo sosyal, menm si rezo sosyal se pa sèlman entènèt. Entènèt se pa sèlman rezo sosyal. Donk, li enpòtan pou pataje ide sou kesyon sa. Yeah. Ok, avan nou ale pli lwen, n ap fè yon ti, selon rechèch nou te fè, nan 11 542 000 Ayisyen, ki ekivo a 100%, e gen 35% nan yo k ap itilize entènèt la. Gen 35% k ap itilize entènèt la. Si nou ta fè kalkil la, m panse li t ap egal a 4 039 700 moun k ap itilize, ki gen yon telefòn pòtab nan men yo e k ap itilize entènèt ansanm avèk rezo sosyal. So, nòmalman, son gran chif kanmenm pou yon peyi tankou Ayiti, kote ki pa gen vrèman. Se anviwon 30% popilasyon mondyal la k ap itilize entènèt, donk son gwo eksplwa pou nou menm tou. Evidaman, paralèl la pa twò gen sans, men li montre nou fè pwogrè paske resaman la, se te a 14% nou te ye. Donk pase de 14, de 10, de 5% nan yon ti tan konsa, menm si entènèt la tou pa gen twòp tan depi li vin gen tout enpòtans sa, depi menm li kreye, si n ap gade l konparativman avèk depi lè limanite egziste, dè milyon dane, entènèt la se yon envansyon ki resan. Men si n ap gade kote nou sòti pou nou rive nan 31, 32%, m panse se yon pwogrè kanmenm. 35% son gran pwogrè, yeah. E, monchè, e, jodi a la, e, m panse li lè li tan pou sitou Leta ayisyen ta fè entegrasyon entènèt, pou m pa di, pou ta fè, yeah, pou ta fè entegrasyon entènèt anndan edikasyon ayisyen. Paske m sonje mwen menm, nan lekòl mwen, e le pli souvan, I mean, lè m te lekòl, bon, nou pa di nou fini, non, paske ou pa janm sispann aprann. Ou konprann? E yo te toujou konn itilize entènèt, sètadi, yon seri de devwa yo te ban nou, se sou entènèt la menm pou n al chèche repons yo. Ou konprann? So, kòm m konnen m kite Ayiti lontan, m pa konnen si sa fèt ann Ayiti nan edikasyon an, si yo toujou fè moun yo itilize entènèt pou fè rechèch, pou devwa. M ta pral di w li, evidaman, mwen, sa m ap di a, yon ti kras pa gen sans, paske nou sòti nan menm lekòl. Men se pa tout lekòl, menm lè n te gentan gen aksè a entènèt nou menm, paske nou kòmanse gen aksè a entènèt trè jèn, m ap sonje pou yon peyi tankou Ayiti, m sonje. An 2006, 2005. Vwala, nou menm, nou timoun, gentan gen aksè a òdinatè, men se te, nou te ka di tèt, nou te ka konsidere tèt nou nan epòk la kòm de privilejye. E menm, malgre nou di 2006, plizyè ane pase, nou an 2022, m pa kwè jodi a ke majorite elèv an Ayiti gen aksè a entènèt pou fè devwa, alòske mond lan prèske tout sosyete ki serye kounye a la, prèske pwofesè pa bay moun bout papye, pa pral pran bout papye nan moun, nan men moun pou fè yon devwa. Gen sa, gen, pa egzanp, gen Sokratik, Sokratis, gen Socrative, padon, gen Evolve pou moun fè devwa. Yo plis itilize platfòm sa yo. Men an Ayiti, m sèten ke majorite lekòl yo kontinye ap itilize ti bout papye. Donk, m pa ka, nan sans sa, m kwè gen efò ki dwe fèt. Paske nou gon tandans kwè ke lè nou pale de itilize entènèt, nou pale sèlman de itilize rezo sosyal yo. An Ayiti, gen anpil moun k ap itilize rezo sosyal yo. Lè n pale de rezo sosyal, nou pale de Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, Snapchat. Vwala. Men pa gen anpil moun ki ap itilize entènèt kòm zouti pou amelyore lavi yo chak jou. Kisa m vle di pa la? On timoun, ou achte yon telefòn pou li. Pa egzanp, on timoun ki gen 14 an, 15 an, ou wè l gen yon telefòn nan men l Ozetazini, menm si l ap itilize Facebook tou, l ap itilize WhatsApp, on seri de bagay, m ba w garanti l gen lòt bagay pou ki enterese li, lòt chan denterè, tankou kesyon pou fè lajan, kesyon kòman pou l kominike a lòt moun, kòmsi pou l chèche patenè pou fè biznis, l ap chèche sa yo. Men nou menm, premye reflèks nou, lè nou gen yon telefòn nan men nou, se pou n al gade moun, pou n pale sou entènèt, oudimwens pou n al ri sou entènèt. Se pati divètisman ke entènèt la ka ofri nou an ki plis enterese nou. Alòske y a ke sa sou entènèt. Ou konprann? Ya. Paske sou menm plan sa w di a, m panse an 2020, lè kowona fèk parèt la, e m gen frè m ansanm avèk tout zanmi m e ki te anplwaye pou Instagram ansanm avèk Facebook. Nèg sa yo te kòmanse fè ads. Bon, lè m di fè ads sa yo te kòmanse ap sipèvize ads nan rejyon kote yo te ye a. Epi de la etan yo voye ads la pou li, Instagram voye l pou li, epi yo menm yo analize l pou yo konnen si kontni ki nan ads yo, si yo nòmal. Se de ka izole. Sa montre ke gen mwayen pou nou fè lajan, pou moun viv. Ke w ka itilize entènèt la, non sèlman pou aprann e pou fè mwayen, pou viv tou, pou fè kòb. Ou konprann? So, nèg yo te sèlman rete lakay yo, malgre anpil moun te pèdi travay, men nèg yo te itilize ti konesans yo genyen nan entènèt pou yo fonksyone. 2020, m pratikman te gen vini rantre Ozetazini, epi pa rapò a yon seri de sikonstans ki fè m oblije fè 2 zan an plis. Men kisa m fè? Le fè ke m pa gen abitid, m se yon nèg ki toujou ap lekòl, m tout depi m fèt se sa m wè m ap fè. M te annuiye menn. E kisa m fè? Pandan m ann Ayiti, mwen oblije antame lòt etid nan fakilte, nan inivèsite jis an Frans. Men se gras a gen posibilite pou fè sa, yo itilize yon platfòm ki rele Moodle, epi m gen posibilite, paske majorite kou a fèt. Kou an liy. Vwala, m oblije, pa menm kòmsi de kou izole, non. M nan pwogram menm, nan fakilte, m antre nan fakilte dwa Inivèsite Paris 8, nòmalman, pou m etidye, nòmalman, paske m te annuiye pou m ap chita lakay mwen, e paske, d'autre part, son chan ki enterese mwen, son etid ki te enterese mwen, m di kèt, pandan m gen tan sa devan m, e kowona moun p ap fè anyen, m gen entènèt lakay mwen, m gen mwayen pou m peye, ban m pwofite etidye. Donk, son seri de posiblite, evidaman, tout moun gen dwa pa ka fè sa. Men gen lòt fason pou moun fòme tèt yo an liy, pa egzanp, gen Coursera, gen edX, gon seri de bagay, gen Udemy, gon seri de platfòm ki bay posiblite avèk yon ti mwayen tou piti pou yon moun si w bezwen amelyore ou, gen de konpetans ou ka pran gras a entènèt. Malerezman, m sot di li, majorite moun ki itilize entènèt nan peyi nou, mwen doute ke moun sa yo se sou Se sa yo itilize. Se lòt rezo sosyal yo itilize. Ann di konsa, selon ou menm, ki rezo ou panse Ayisyen itilize plis nan moman la? E, bon, la ankò, ou konnen, nou menm pa rapò a reta nou genyen, pa rapò a reta nou genyen, gen de done ki pa disponib sou Ayiti. Men sa m ka di w, pa egzanp, jodi a la, TikTok se aplikasyon moun itilize plis. Se aplikasyon moun itilize plis. Se 1 milya d'itilizatè depi 2021. Se 3 milya de telechajman. Sètadi ke gen de moun ki gen de device ki gen TikTok sou tou lè de. Donk, lè w konsidere mond lan gen, apati depi 15 novanm nan la, lè w konsidere ke mond lan gen sèlman 8 milya moun, si 1 milya moun ap itilize platfòm nan, donk ou wè ki nivo platfòm nan li popilè. M pa konn si w konprann sa m di w la. Donk se yon platfòm ki trè, trè, trè popilè. Mentnan, Poukisa yo itilize l e nan ki sikonstans yo itilize l? Poukisa yo itilize li? W ap wè, e lè w gade etid yo, lè w gade estatistik yo sou platfòm TikTok la, paske m renmen fè sa, m pa renmen rantre tèt mwen nan yon bagay, m pa konn sa m ap fè a, kisa m ap itilize a. Ann pale de, w ap pale de estatistik hashtag yo? Hashtag yo, w ap wè sèlman divètisman, yon moun ki fè yon videyo, yon kreyatè ki fè yon videyo, li make divètisman, li gen plis chans pou moun al gade li, se dè milya. Moun ki gade videyo ki genyen, ki pou divètisman yo. Menm jan tou, nan peyi etranje, gen anpil moun ki gade videyo sou kesyon dans, mòd, teyat, e sitou ekonomi. Men se pa le ka pou nou, an Ayiti. Ou konprann? Se pa le ka. Pa egzanp la, m kwè, m te pran done sa yo pou ou, m di, li enpòtan pou m pataje yo avè w, pou m montre w. Kantite moun. Vwala, ki lè moun nan konn kisa l vle a, pa egzanp. Lè moun nan konn kisa l vle a, li diferan de yon moun ki gen menm zouti a, epi gen youn ki konn itilize l, ki pa konn itilize l, ki pa konn eksplwate li. Mwen menm avè w, lè n al sou entènèt, lè n al sou TikTok, n al gade moun k ap ri, moun k ap fè buzz, moun k ap bay blag. Majorite moun nan peyi serye yo, yo pa fè sa. Yo pa fè sa, se pa sa yo fè lè y al sou TikTok. Ou konprann? Se pa sa yo itilize pou yon rezon ki non sèlman k ap ede yo aprann, epi an menm tan k ap ede yo fè kòb. Vwala. Vwala, pa egzanp, gon seri de kote moun yo itilize. Se pa, piga n gade mond lan pou n gade nan avèk yon zye oksidantal sèlman pou nou panse se nou menm sèlman k ap itilize entènèt la. Sof ke moun yo, yon lòt ti rektifikasyon m ap fè pou ou, san dekoupe pawòl ou. Talè ou sot di mwen menm avè w, m panse, m konnen se yon egzanp ou pran wi, men an reyalite nou menm lè nou itilize entènèt la, nou itilize l pou fason ki bon tou, paske nou aprann sou li, nou fè kòb sou li. Se jis yon fason de pale. Se pa kòmsi se pa, li pa gen de mechan nan sa l di a, ou konprann? Li pa gen anyen ki mechan nan sa l di a. Se pou n ka montre w, lè yon moun, lè w gade yon videyo ki viral an Ayiti, se yon videyo ki ale viral, yon kreyatè ayisyen fè. Al gade sou ki sijè videyo sa pale. Evidaman, gen de bagay m pa renmen, m twouve ki grivwa oubyen two banal pou m repete. Men se jeneralman de bagay ki p ap gen okenn enpak sou, oubyen ki p ap amelyore lavi moun k ap gade yo a. Mentnan, al gade videyo moun aletranje lè yo viral. Swa se yon videyo vwayaj, sou yon blag, men jeneralman, anpil fwa tou, m di w, se videyo sou dans, sou mòd, sou kilti, anpil diskisyon sou kesyon relijyon, anpil diskisyon sou syans, sitou sou kesyon IA, entèlijans. E e-commerce la, son bagay ki Anpil de sa. Alòske nou itilize entènèt la, nou itilize done nou, giga pa sa yo, pou nou fè egzakteman kisa? Pou n al ri. Pou nou trip, pou fè zen, pou, bon, m panse gen tan pou sa yo tou, men, e nan mond n ap viv la la, e nou pa ka kite mond lan ale, nou pa ka kite tan ale kite nou, paske tan p ap kanpe, se nou menm k ap kanpe. Si nou pa al ansanm avèk tan, m panse n ap dèyè tan. Paske tan p ap kanpe. Otomatikman, ou p ap mache avèk tan, sètadi ke ou dèyè tan. Exactly. Ou konprann? Ou dèyè tan. Paske, kisa k vin pase? Nan tan n ap viv la, nou nan è nimerik, gen moun ki di l'ère de l'information. Pwodui a, se kisa l vin tounen? Entènèt la se yon mache l ye, men pwodui a se kisa l ye? Lè w ale se nan yon mache w ale, se tankou w t al nan yon sant komèsyal, ou t al nan Delimat an Ayiti, m pa bezwen fè pwomosyon pou yo, ou antre, ou vin achte. Lè se sou entènèt la, ou pran telefòn ou. Ou pran telefòn ou, ou pase, nan mwa ou pase anviwon 850 minit, paske se done sa yo di pou yon itilizatè mwayen, se sa l fè sou TikTok pa egzanp. Li pase 850 minit, anviwon 14, 16 è nan mwa, nou pase l nan tan nou genyen. E lè w konsidere ou fè 6 è de tan ap dòmi. Donk, ou pase anpil tan san w pa fè anyen kòmsi ki rapòte w anyen. Mentnan, lè w pran tan sa, ou envesti l ou al sou entènèt, se nan yon mache w ale. Men kisa w bay ou menm? Paske nan tout mache, fòk gon monè dechanj. Monè dechanj lan se kisa li ye? Se tan ou, se atansyon ou. Se tan ou, se atansyon ou. Fokis ou, ou peye avèk fokis ou. Kèlkeswa sa w ap gade, w ap peye moun nan, paske moun nan ka fè kòb avèk sa. Moun nan ka itilize, gade w gade l la pou l fè kòb. Exactement. E si se pat sa, si se pat sa, si se pat sa, pa t ap gen pay per view, pa t ap gen, ou peye, ou jis klike sou bagay la, moun nan fè kòb. Ou konprann? So, yeah. On egzanp, on egzanp, on nèg tankou, on nèg tankou Kaby Lame, Kabenn Lame, Kabann Lame, jan yo di non l lan. On nèg tankou Kaby. Kaby Lame, wi, Kaby Lame, on nèg tankou Bella Poarch, on fi tankou Bella Poarch, ou konprann, tankou Addison, on seri de moun. Exactement. Kaby, Kaby, Kaby milyonè nan mwens ke 2 zan, wi. Nan mwens ke 2 zan, Kaby milyonè san l pa janm di yon mo. E kisa li itilize, se entènèt avèk TikTok. Entènèt la, gon lòt fason pou m di li, se atansyon mwen avè w. Lè nèg la gen 126 milya, 126 milyon, padon, moun ki deside swiv li, pou yo gade blag li fè. Lè fi a gen 87 milyon moun ki deside swiv li, moun sa li menm, li vin gon enfliyans. Paske atansyon bay pouvwa.